Wè noum sa kire le pi a esperanse la? Mi se pa piti nou pa a isye? Ne di ba be kio ap agen wout pa bo a? Fon ou elimine l e esperanse e, li menm li kles ou sa l di ra moga de gren sa? Li ba suppose si la? Léon Charles, peuple haïtien, nous connaissons Léon Charles lui-même, c'était ancien chef de police. Et c'est pendant que, il était la tête de la police, là, président Jovenel Moïse assassiné. Dans yon tweet, Léon a déclaré, pays a avait une que président. Ils ont fait complot pour retirer la vie ou et prendre le pouvoir. Men yo obliye ki yo ap gen pou peye kanmen. Kama, kama, kama. Men mou menm dou ya pase pran, wile yon chal. Wata biliv dat. La pase pran tou. Hay komote ka kompran. Moun brezid apè de rele, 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 rele a goche, rele a doite, rele devan, rele der, rele devan, rele sou kote, pou vin souve la vil nan dange, pou jiska skèl moun ri, peye chef pa jan materi. Tout moun apè, wile gasan. Mè, pè pa isye, pa gan yè ki ta a di, non? A iti si ta arive nan situasyon sa. Plis pase 3 an apre asasina Jovenel Moïse. Pa gan yè eh? ki te kapap di sa. Paske vibe ki te genye nan la rüya. Promes ki te genye. Eme chak ou patriot ki te mdzoubie. Ou kon, kon emte kabay neg yo rezon sou Jovenel? Si mte wè apre asasina, mal gre yo patken dowa pou tou yen, me si mte wè apre asasina te gen la sekurite yo tap pale de li ya. Si mte wè apre asasina, kesyon elektrisite ya. Kade bien? Kesyon elektrisite ya. Pep aisyen tap benyen akouran. pendant, une semaine, alors, pendant semaine qui saute passées, ou là, plusieurs jours, pas de courant, port au prince mon port au prince m'a d'enrager pour courant. Mais si n't'ai besoin de courant, mais centrale électrique qu'a fou là, oui. Attends, comment tu qu'à comprendre, mon plateau central, eh, mon plateau centrale, faut nous gué courant, oui. Mon plateau central pas qu'à gué courant, tandis que centrale péligue la caille, mon moun au prince a baigné dans le courant. Et puis, mes centrale électrique qu'a là, Jovenel Moïse t'a prêt à l'inaugurer, tout avant l'inaugurer, Aksiyalman lam baka chedou se dechapye yo ap dechapye yel Yo ge pou ren espasa fraze se so bien eme Yo espasa pou piyes moun pa kapab frekante Pendan yo ap volen depi se materyel Yo ap batay pou yo foun mwaye, kreye mwaye Pou ke tout moten yo kapab pouri Apre sa yo dou men vie bagay pouri jovenel mo yistap pale de liya Même Jean-Ouest fait, dans divers départements, Premier ministre passe visiter. tout matériel a pourri embarragé, C'est réacheté, nous prenons le réacheter. Il y a qu'on ça va prégler? Si mon pote a pris ce besoin courant vrai, mes centrales électriques, là, 60 mégawatts. Mes centrale là, là, elles construisent. Jovenel Moïse Tapral inauguré le 5 juin 2021. 1er juin, Dimitri Vob, les oppositions... Yo, font seule bataille pété entre les gangs, nan, m'attissant, mais tout le monde est Parce que si bataille là, la, là, la, est-ce que président, quand prend avion, pour aller dans le sud après après ça, pour le repasser, pour le rentrer, cafou, ah, ne pas comme ça, mon chien. Il va dire ah, président, bye, bye, gagne, béia, garde pas, ouais. Eh bien, Jovenel Moïse, te fixé date, en attendant l'opération faite pour débloquer route. Vous comprenez? Il fixé, 13 juillet, pour l'inaugurer centrale, électrique, Kafoua. Ebyen eh pe pa isyen, 7 juye yo bay Jovenel Moison lo bal. Yo bali 12 bal, yo fon tet si li. Esperance mge presyon le yo tak touye prezident, li mem li te live ansama vek mersene yo. Non, Esperance ge videyo koti yo ap touye Jovenel. Paske rap lo, jan Esperance ap ekspliko, ki pou mye kote Jovenel pran kou. Bal ki... Fon de jovenel ki pete zye la, espérance eksplike ou son bal yo ba jovenel, de tet yo kole zam nan, nan mou da tet li yo bra, epi vin soti nan jel ba devan. Nan zi kosh di ba devan. Espérance ki eksplike. Men jiska prezant freze se bien eme, yo tout la yo abouet bouet, pou jan ki yo tab di, fok prezident ale, fok prezident ale, map gade pep haisyen kap, viv ansama avek les asasin, les kriminel, On di reneg sa yo plis itil li ke jovenel ki ta batay pou gen kouran, batay pou ke e sentral e yo kapab anmache, e non selman sa tou konstuit kanal. Debi apre asasina jovenel, eske nte de pale de elektrisite 24-24, ouvri bouch nou. Eske nte de pale de konstruksyon wout, o mwen 100 km wout chak ane, nan on departement mpa kwe. Tout materyel ki te achete pou te fe wout palmente, Minis, yo demonte yo piyes pa piyes yo vole yo, yo al monte kompa yi prive yo pou yo ka fe l'ajan avèk l'Etat, pa de yo sot vole materyèl l'Etat. Moun ki ta palo de sekirite sou tout fòm, yo la ou yo apviv? Mè moun la tibonit pa kon ki sen pou yo adrese, yo pa ka plante la te, gang an wò gang an ba, sen mak nan mi tan l'mèm. Kanaren pi wò, kokorat san ras pi ba. Yon pa kon yon ki sen pou yon adrese, yon ril lal ap vive. Sak ta ap di nou, al vide l wil sou tet mon pou manje kretien vivan sou kote jovenel. Yon an peyi les Etats-Unis ak pitik yon, yon ap balade yon pral nan ti match, yon an pak yon ap bien vive. Evalye bo plan. Nek ki te promet ou pral joun manje towa fwa pa jou, chounen jodi ya mem towa fwa pa semen nou, ou baka joun manje ya. Mèm 3 fwa pa semen nan patopren sou pakajwen manje. Sakre te pou moun kole dansou moun nan lpiti. Mèm nou stil aksepte ap vive ansama vek e, pi lkansè sa yo. Epi jounen jodi ase yo mèm mout mèt ansama. <laughs> Kap fe ki sa pou nou? Kap chèche solisyon kriz. Kale zon yon dan sos. Mèm di nou breman jèt nou? Yo bral resire do nan kriz? Kale zon yon tan sos wè se sebyen eme. Mèm ap kle ansama kou. Pase si moun sa ou la yo te vet yo pat fe mamit, pa panse se la yo sech yo pral fe mamit. E de, son jè gon prezident ke yo asasine. Son jè gon prezident yo asasine. San sa ki pat suppose koule koule nan peyi da iti, pa panse la prete san efè. Neg yo finman rekople yo manjon prezident. Ebyen eh ou ma trete ton An do pil bon nek sa wak ok metan sam Ki monte gouvenman Ki monte kousey presidansyel Mwen men se pa ma di chon Se pa pesimism pesimism Abge zek pete antro yo Youn pral manje lot Rale kre yon make Jodi a 8 septab mwen mte dou sa Paske m kon sa sa vle di Le yo non tou yon presidans yon peyi E syoutou An 21e siyek Klee Pase, lodi wap batay pou pep e pou fin touye prezident e pi se zafep pa wap regle pou kantite moun ou touye ou mette sou do prezident pou te kapab abouti ak sa jounen jodi ya, ap wap biye pase san sayo wap tombe sou tet wanko e remake biye pep Haitien depi le jovenel Moïse Finn asasine gon van san ki louvri nan peyi d'Haiti Kel ke swa kant si te fey ou ka se kouvril, wap rentre la dan. Jounen jodi ya, tout moun rete fokus nan kesyon ensekirite, ensekirite se trebyen. Moun pa ka rezout problem ensekirite san justis, nou kle sou sa. E, map kle ansan ma vor, ou ta vle rezout problem ensekirite peyi da iti nan towa semen, rale dosi asasina jovenel Moise Baw, koman se ma re neg wap ron bagay? Koman se ma re gason wap ron bagay? You napre lot pepa isi, wap joun... Zafek gang nanon titan ou pap tan del daye Kou mare sa lab denonse sa Ba ou lab dume a ki gang la fili Epi wap mare yo tout Men ou kapab we Pendant tout moun apalo de esekurite Yo tout entan yo kesyon justice Kesyon dosye Asasina prezident Fèl avanse pou ke nou kapab Konen sakte pase vreman La yo pap prale nan ling sa du tout Yo pap prale nan ling sa E se sa, wik ap frape nou. Jovenel Moïse Gepoulko ke nan gagande tout politisyen nan peyi da iti. Moun ki te bakotel. Ak sak tap komplote. De pre ou de loin, direk ou indirek, depi se moun ki te patisipe nan asasina sa, wap kontre ansama vek zo gran nou. Wale yon chal kapre le kamakama, kamakama ap frape wotou gasan. Ap frape wotou. Kama <laughs> wou la vwe? Yap frape wotou. Lap <laughs> la frape wotou. La pfrape ou. E pa gen moun ki patisipe la dok pa pfrape. Ou ten nan manifestasyon sou pavo e jovenel Moïse. E, e, wap, sou pavo e jovenel Moïse ale wap moun ri ou te. Kade nou asad vol si te devan. E pou men moun deryen wap pompe. Wap pe etou. E mwete kwa jounen jodi yo getan pe. Wap? Paske an pil moun ki ten nan manifestasyon kote yo rete. Se nan kat se popile. Se te kafou fey. Jounen jodi ya. Mbakon naki blok nou yo trouve yo nan peyi da iti. Telman gang meteo de yo. E pabli, ye nan epok sa, le politisyen, le evalye bo plan, le pasteur, tout moun net, tout klas nan sosyete ya, ta palon sel koze. Gang yo rejouen nou, se jovenel ki mete nou nan sa. Rejouen nou pou nou fon denye batay, pou nou krasen sistem nan, sistem nan krasen bom nouvel nou. O liye kondisyon amelyore, Ou tapre le si ou pa vo e jovenel ale wap mouri. Jodi a ou tou vivan se nan simitye wap chèche kache. Le jovenel mo yiste la ou tap di si ou pa vo ele ale wap mouri. Jodi a ou pa men bezwen tou yo tou vivan wap tre nan simitye. Mab gade moun kap viv nan simitye aktuelman la nan peyi da iti. So bagay grav. Nan simitye wap viv. Ou poko mouri. E ta diske sou prezident a. Lè l presidante lòt apre lè, e, zin ma vò lalè nan, ou non de jèzu fò lalè, etc. Ok, mè, ak moun nou tap batay, sak te avoka, sak te defanse, sak te avangadi, si yo te potè tout nou, ga son voyan, fam voyan. Jodi a yore, te nan chambotay, liyo 24 sou 24, yo ap friz. E pou mèm, ou kouri sot a go, chouton ba doa, to ap kiton teritwa, perdi ou pral nou lòt teritwa. petit ou pas à l'école, ou t'es con fait des ou pas capable, ou non misé. Il y a un financement à caille boule, ou boulet. C'est même gang ça, yo c'est gang ça, ou y mettre capé des barricades, c'est avenir, il y a un croénail. J'ai dit, frère, c'est ça bien aimé, faut nous comprendre. Ce n'est pas fait seulement, c'est ça que pas faire. Et chaque clé, il expliquer nous, chaque clé, chaque clé, il y dans pays d'Haïti qui a demandé une intervention militaire. C'est là qu'il fin par président aller. yo asyre yo pep haisyen, fok yo kreze gang yo te kreye yo. Yo djou nou pa kapab ankon ansanak gang nan, fok blan, fok internasyonal apan responsabilite, lvin touye gang yo pou nou. Imediatman, gang pam nan fin tobe, gang pou la fin tobe, e pi sotan de ya, bagay la rekomans ankon. Imagin nou freze se de 86 anjounen jodi ya, nou te kapab di, e, nou te kapab ge, set prezidant, Chak 5 an, 7 prezident a supose geyen. Men, len konte la, la nan peryote Jovenel Moise, nou te geta sou 19 prezident, ou jwen plus prezident, ilegal ke legal. E, si sou Jovenel nou te geta sou 19 prezident, men kouni orgen 9 prezident, ou gon konsey ki chanj ak prezident, tout moun bezon chef nan peyi. Nap fe gang tout kote, nap kraze brize. Ebyen, eh wè, san sak koule, san jovenel mwoy, se denye san kap koule nan peyi da iti. Se denye san kap koule, se denye krim politisyen tradisyonel ap fè pou satisfè bezwen. Mwen kreler an se mak nou. Paske gemate kap rive nan peyi si la, wè ap tande go politisyen kralè pou yal li furel nan keyon lote. Ou des politiciens, ça, quand ils disent ça, c'est gang PAM, ils se ensemble avec l'autre politicien contre groupe gang Ou apptant des matin dans secteur privé, ça, à bataille pour que les contrôle ça, partie ça, pour tout pou tout pour Dek lan sa pral pete bat la, yo ge pou mouri tak ou chen, ou ge pou kwa ze ansem avek kadav politisyen nan peyi da iti, chen ap manje nan la ri. Nason jem mde di nou sa. Paske ge de model krim ou fe, gon kantite moun ou touye, la nati papret kampe gado ou. Kle. Gon kantite krim ou fe, gon kantite san ou fe koule pou satisfè bezwen ou. La nan ti pa prete kan pe gade, paske nou konen pa gen la jistis nan peyi sa. E sil vou ple, se pa selman sou rou san ap tombe, la ap tombe sou madame, la ap tombe sou pititou. De jeneration an jeneration, wap peyi sa. Mem jan wè lom moun febye, de jeneration an jeneration, l kontin ap suiv li. Lò fe mal tou de jeneration an jeneration, wap peyi sa. Ge madan politisyen nan peyi aletreje, wapat jem konen yo. Gon mate kap leve wap tan deyo fuy ap fure tet yo anba machin sou aywe pepa isyen. Ge pitit politisyen wap tan deyo kap disparet. Ge wap tan deyo kfizye tet yo, ou mat kwa mwi? Pa ge moun ki fe mal, e sa ki di, se lor pa fon bagay, se pare ou ki te fe le pi wap pey el. Lekon sa wakon ki sen pou rele nan. Pa gen moun ki pa peye pou sofer. Si mwen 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 fwo mal tou, ma peye pou li. Oui. E jan li di nan sombre miye, souwa me chan yo apouse ta kou zem, yo ge pou yo aneyoti a chame. Ou met pou zo. Paske, lor apfe mal, le tenel konen, vwa moun ki jis yo, kon sa tou lukonen, Vwa moun kap fe mali yo. Li kon kon man lap jiri sa. Men freze sebyen neme map kli ansan makou. Se pa tout bagay nou kalage nan men letenel nou. Antan ke sitwanyen nan peyi. Fok tout institisyon ap mache. Jan sa fete nan tout lot peyi. Men kom etan done, nou kone se ma fia selman. Ki nan tet peyi ya. Yonjou, sa ge pou fini. Dlo nan jen nou ge pou lisis pa nou ngoule. E se pa nan sial nap monten nou pou li sispan kou li. Se sou la ten ap kle ansan ma avon. Sityasyon peyi da iti gen pou li chanje. Moun ka blofen yo gen pou yo toutouni. E jounen jo dyan komanse wè yo. Yon seri de moun ki te kon ap rampos yo se de goshe. Yon seri de moun ki kon ap rampos yo se gran lide. Gran jounen fraze se so biene me. Yo ap demaske yo. Yo ap devoale yo ap tombe. Tout voale gen pou tombe nan jou kap vini yo la. Sak tap dou, yo komba reto komba, epè o nan men yo yo ap avanse. Pye ke moun kone nou san wonde defwa. Men depi apre asasina jovenel, kote bou los ki te vle prezid dan ap peyi da iti, mba chambra nouvel li. Bizi si stil kontini ap mache, lap fe l'ajan si ou mal gen ti, ti tou pal nan l'eta lap souse. Kote Dimitri, ki tap di nou nou pa kapeye kouran pa kase sin pa kase la. Après, assassinat, Jovenel, il a fait tout ça au capable pour dédommager la 54 millions de dollars. Non, mon dame, moi-même, ça m'avait. Quand il ça qu'il a dit, immédiatement, Jovenel Moïse, allez, kidnappé, kidnapper... n'a pas fini net jusqu'à présent, en sécurité... quitté Mais qu'il y a là, où t'as pris l'amour, où t'as dit, pas vrai, force multinationale, pas vrai? À cause, souvenir on gagne des ministres... Eh bien, quand déjà, il est venu avec tout doucement, t'y par t'y pas, a pas bourré le doute, dans qu'on l'ait parce que la situation compliquée, ou à bouche non pour le sentir. Ah oui, vous avez eu un choléra, vous avez eu un viol, vous avez eu un jusqu'à ça pas eu aucun dédommagement. ou avez dit non, nous ne pouvons pas avoir mais nous ne pouvons pas plus di nou, lale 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 pa oh, ou moins. Moi, je dis nous quel que soit la façon que vous les forces un nous ne pouvons pas attendre. Oh, vous ne pouvez pas avoir gang qui est vrai? dès qui vous on parlé? Qui gang? Sac dans quartier populaire, ou bien gang en l'air? Ou n'avez pas vu eh, na, la guerre Vous n'avez pas vu Eh frère, vous êtes un petit imbécile. Qu'est-ce que c'est grave là Ça ne te met pas à se dire aujourd'hui. Ah, ici en haut, je vais t'expliquer. Dès que je te l'ai fait, même malpropre, je n'avoue pas qu'elle a changé. Oui, son force il vient accompagner la police. Ce n'est pas même l'ensemble avec le ministère qui parle pour pouls contre Ça, c'est fait là. quand il débarquait, en, en mettant l'Amérique, la, la, son son gros avion Bagaille, un pile politicien dans le pays d'Haïti, pour que ne monte pour que est ravi. Il est esclave. Oui, papa. Bon, nous ne pouvons pas nous nous ne nous dire, nous ne nous nous pas nous de changer de bagaille nous dire, a ne pouvons oui, nous dire, nous ne pouvons pas nous ne à vivre dans des espaces luxe, dans des grands hôtels, etc. Il n'y a pas de douleur malheur, dans le quartier populaire. Donc, si le ministre ouvre des lits pour un côté, il ne peut pas le breteler de l'autre côté. C'est gros de la bagaille au bois. Donc, c'est le qui est malé, il n'y a ça. Mais nous-mêmes, nous refusons, il va faire bon ça. yo y une leçon dans le pays. n'a n'y a pas quitté l'ignorance. Ouè koman ba yon fèt? Ou t'apre lèm wè, ou pav lè fòs multinasyon, alò pav lè fòs etranjè, yon bon multinasyon alò di, son fòs kap met avèk la polis pou vin krasè gang yo. Oui, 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 met ak la polis, men nou pav lè le ministè. Lè Zetazin anvizaj, jè chanjèl. Ki son ka dil? Dil pa chanjèl? E ou kap depansè ya? <laughs> alò vye lè Zetazin, ni sa papa. E kelke swa problem ou moun te kap ap gey ansam avèk kabinader, mwen mwen m Abinader campé en mode à tout fait dans il Oh, oh. Quel que soit le problème, Dominique était capable de gagner ensemble avec Abinader, un peu pas ici. défend là, de défend intérêt la République Dominicaine. Claire! Il défend intérêt la République Dominicaine que André Michel. Parce que André Michel a volé Haïti, à la République Dominicaine, il a construit Gokai. Il défend intérêt le passé. Comment, ça que dit, volé te dit, di? est-ce que ça dérange la privée privé? La République Dominicaine, l'a elle construit. Toute baguette, c'est là, qu'elle va le faire, mais, qua t la caillou? Est-ce que, Jean Abinader campait pour le défendre pays, Ou un politicien, le pays, nous, il campait pour le défendre, comme ça non? Il y a toujours, blanc, on parle, de nous c'est Blanc, on parle, de nous c'est là, mais, il y a volé, depuis, c'est là, ils y a un qui dans qu'il puis il ont fait caille, caille, blanc, puis ils ont acheté gros et caille, non, espace, ça, en République Dominicaine, il a fait gros construction, mais la caille, même, où pas gagné? Le pou yo vole ou pa jam dan de blan. Le ILC se soti rapor di se persekisyon politik. E la jan dispare de vre. Men se blan toujou responsab. Pe pa isyem apre di ou sa ankon. Pran responsabilite ou dan de. Fre se sa biene men an sa ki ge awen anseman vek. Kesyon. Sekyurite. La polis nasyonal depi yon semen. Kif kif la pti re kou de bal. Alo. Nan an akwen del ma. Nan soli nou nan, nan bel le. La bete la sekurite. <laughs> e go gren gang la, fre se se bien eme yo vize. Mwen men mwen mtou dil. Babekyou mouri deja, R.I.P. Babekyou. Pase, Esperance fon sel ansanm avek chef polis. Gren bandzi yo vize, Babekyou fwa yo mette la ten. Klen. Pagen wout pabwa. Sa... Adou, ah, on snay, pe nepot fason yo ka metel yo ap fe sa. Makon gile yo ap fe sa. Mem konen tout kondisyon reyni pou yo fe sa. Kle. E freze sya bieneme? Imediat me yo finmet babek yo ate. Pral, pral gon lot kalkil. Yo pral pouson propagan la sekurite nan peyi da iti. E pral we tou yo komanse di ou, nepot si gang ki kapabeli mi negoshev gang, yo ap rekopanse yo met kwenm. Ou wale gifilip te pale de amnis ti yo te tirepye, yo k pralvi navel. Rale kre yon make. Rale, oye. Mbake bouj kabrit men, pa gen yon mwen men mwen mdou la ki pa tombe da plon. Kle. E, pandan la polis ap fe operasyon an ba, ta de bie men chèr kompatriot, men men mwen din anko, pou ke gang nan de tsyi, en, eh, fòk ke nou kontrole wout yo, e nan selman sa tou, fòk nou kontrole fontye Haiti ak Republik Dominiken. Paske nan mouman, padan la polis ap fe operasyon, an ba, alor li di la fe operasyon, ba kone, nou kwe. Genye degang, degang sa yo nan peyi d'Haiti, aktuelman la, Ou a kesyon Zama Gbal Se yo gen monopole la nan men Ou pe pa isye E de gang sa yo Yo plase Nan li Kote pou pran wout Pou rentre la Republik Dominiken E rappele yo Pa gen chef gantye no Se moun fon parizye kap fe rezistans Mais, gang, yo, qu'on passe sous les temps. Des fois, qu'on un gros sac chabou à traverser, c'est pas chabou, là C'est gros galil, c'est balle qui l'a dedans Et, jouwine, de temps en temps, ou, jouen, des mouns cap montaient dans le plateau central, et arrivaient au niveau mi-ballet, y'opraient bois accaler, qui côté y'opraient aller? C'est, en République Dominicaine, y'opraient acheter zam ak balle. Et, fraisez ça, bien aimé, rappelez-vous, on a joué passé, au me Gagné ou? 4 fondsyen ofisyel l'Etat haisyen konen e genye 70 lot ki pa ofisyel, ki informel. Nan tout si espasa yo, zam, drok, bal ap pase. Di wapet ekout bal non prent pou touye yon gang epi lot yo yo menm yo ap renforsi ten, yo, yo stil toujou kontrole oud yo, pa go ken gran oud ki deblokè, tout oud nasyonal yo toujou anba me yo, lave mes yate. Pwen ba, mwen mdil ma predil ankon. alo se lave mesi ate pou pep Haitien, men l pa lave mesi ate pou otorite nan peyi d'Haiti, paske yo kon plan bin determine. E plan sa, se touye yon gang, se touye yon gang, paske yo estime gang sa a trope pou yo, depi yo fin vi de la te, yo bra le chèche negosye ansanm avèk lout gang yo, ki kontrole de espas, paske fòk yo fè eleksyon, E nou politisyen ki pral nan eleksyon an pep a isnen, <laughs> se pa plan yo genye pou le peyi. E pa bon diskou, e pa bon bagay yo ka fè, yo pa gò ken bilan, yo pa ganye yo fè pwanda 300 sot pase yo la. Ok? Pa ganye yo fè yo nan pouvwa yo gagote pwage sekirite la vi chè, yo pral ban nou manti. Nou mèm nou pral di nou pa, nou pa pral vote ou nou pa kwen amati. Ebi, chef gang sa ki nan ispas la, yo pral aranje yo ansan makli pou pala avèk gang nan bali kob, epi koun ya la bali zam tou renforsi kapasitel. Epi pou l fè ou geye eleksyon nou kon kom a bagay lai. Paske san gang nan, politisyen pa kageye eleksyon. Aki diskou, aki plan. Ki sote fè nan zon nou vin boze kandida? Padan tou asan koto te, ato koun ya ou koun e pep te egziste, padan ke moun mati san, Apsoufri, sud, e, Matisan, bloke, you, a souffrir dans le sud plus passer trois ans et au niveau de la zone sablequé pas ca si qu'il est passé a passer mise pas de jambe lever doit a on faire campagne dans zone qui est ce qui prend le qui sont fait pour eux et mais c'est gang na il l'utiliser pour faire pression sur la population pour aller voter et mais a là immédiatement au fini éliminer barbecue et ça c'est ça espérance lui même livret il dit barbecue à pas ou de pas bois et rappeler où il était monté nan Nasyon Zuni, pase nan Departement d'Etat an 2019, pou te plente kont babekyou, la yo pose l'kesyon, eske pa gelot geng nan peyi da iti? Li te difisil pou l'repon, hay babekyou alim, sa se gren pal, fol jeren, ya imediat, pe yo finjere babekyou, bie jere, batay bral pete, kon, kon konman kon bagay yo e. Eh. Dok, se babekyou ki gond diskou, ki plus ou mwen, emise se ton ansyen polisyon, kon bagay yo, konman yo te pase. Dok gren sa a, Espérance dit lui-même, faut jeter. Même le parti dans derrière d'ailleurs, et c'est Moun nan nip ensemble avec respect, qui a quitté muscade jusqu'à présent, parce que toutes conditions réunies pour pou jeter muscade dans la poubelle. Kler. OK Toutes les conditions réunies, parce que Nenel Cassé lui-même, il dit, faut le chef encore pour retirer la question de sac Soudol, Madame Petite, etc. Donc, muscade vient de blocage. Eh bien. A kos debebe ki ou tou goun seri de gang, jounen joun di yon tan de yore le ou vivans sam et setera, goun jan politisyen deside pou lta kontrole ou base nou espas, li vin difisil pou l kontrole l. Dok nan san sa ou di gren sa, jel pi kalek toujou pi devan, di skoul, di versyon et setera, fon nou elimine l e, e, e esperans li menm li kles ou sa l dira moga de gren sa, li ba sipose la. Même si l'autre gang n'a pas renforcé ses capacités, toute route toujours en bas contrôle. Mais barbecue, hein Eh, il parle de route, pas de papa, ici